Salut, salut tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan m pale de videyo a, kite m pran yon ti tan pou m remèsye nou chak grenn ki te abòne m pandan tout semèn sa. E ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Peze ti bouton wouj lan pou w ka abòne, peze ti bouton klòch lan pou chak fwa m lage yon bagay pou w pa rate anyen. Jodi a nou pral ba ou kèk siy k ap montre w si w ap koze a yon fanm ke fi sa enterese pou kontinye ou dimwens pou kanpe la ke fi sa pa enterese. Malgre gen anpil fanm se zuzu y ap fè. M ap kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè pou videyo a. Ok, mwen de retour. Mwen tounen pou videyo a. Jan m te di nan tit lan, nou pral ba ou kèk siy, yon 5 oubyen yon 6 siy k ap montre w ke lè w ap koze avèk yon fi, fi sa enterese ou dimwens ke l pa enterese. Ok, lè yon fi enterese, w ap, pa egzanp, w ap koze avèk yon fanm. Premye bagay, lè w ap pale avè l, w ap toujou wè li gen yon ti souri l ap bay. Pa egzanp, si l toujou ap ba w yon ti souri, ou pale avè l, ou ba l yon ti blag, ou ap, tout sa w di l kòmsi li toujou ap ri. Yes, fanm sa di w ou mèt kontinye ba l pawòl, li enterese. Dezyèm bagay ki ka fè w wè si yon fanm enterese ak ti pawòl w ap di l yo pandan w ap koze avè l. Pa egzanp, ou ekri fi an nan telefòn epi w di l konsa ke, ou di l, kòman w ye? Si l pa enterese, l ap just di w, m anfòm. Li pa pral di w, m anfòm e ou menm. Men depi w wè l di w, m anfòm e ou menm, kijan w ye? L ap ba w yon seri de ti detay, kijan l te dòmi, kijan l te leve, oubyen si yon bagay te pase l nan nwit lan, ou wè l ap di w, a, m te byen dòmi wi, oubyen m te gen tèl bagay nan nwit lan, men sa k te pase m nan nwit lan. Li ap ba w de esplikasyon. So, fanm sa di w, ou mèt kontinye, ou mèt kontinye ba l pawòl toujou, w ap bon kanmenm. Twazyèm bagay ki ka fè w, twazyèm reyaksyon yon fanm, oubyen twazyèm siy yon fi ki pou pwouve w ke fi sa li renmen w. Se lè ou sòti avèk fi sa. Pa egzanp, fi sa, depi w envite l sòti, l ap toujou prè pou l sòti. L ap toujou, kòmsi menm si ta di, e manman w, swa, sa se pou moun ki gen paran, lè m di gen paran, kòmsi pou moun ki nan jèn aj ki poko ka sòti yo. L ap di w, an, m ap di manman m tèl bagay. Depi w wè l ap prepare manti pou l bay paran l pou ou, yon frè l oubyen yon bagay kèlkonk, moun sa li enterese. Si w ta wè l ap di konsa, a, m ap di manman m tèl fa, tèl bagay wi, pou m ka sòti avè w tèl jou. So moun sa enterese. Yon lòt siy ankò ki ka montre w ke moun sa w ap koze avè l la, oubyen fi an w ap koze avè l la enterese, se, pa egzanp, si w sòti ansanm avèk fi sa, w ap wè li pa pè afiche l ansanm avè w whatever kote li ye, li pa pè pou moun wè l ansanm avè w, kòmsi li pa may, moun mèt wè l ansanm avè w, l ap toujou prè pou l kenbe men w, l ap toujou kole sou ou, l ap toujou kòmsi li pa pè anyen. Si l pa enterese, w ap wè kòmsi l ap yon ti jan bagay avè w nan lari an, l ap mache lwen, ou ka devan, li dèyè, ou dimwens li devan, ou menm ou dèyè, oubyen sou kote a gen yon gran espas ke yon machin ka pase nan mitan nou, paske li pa enterese, l ap kwense, li pa vle entèl wè l avè w, kòmsi moun sa a, ou pa bezwen pèdi tan w, pa gen anyen serye, li pa enterese. Men moun ki enterese an, w ap wè, l ap kwense w, l ap kole avè w, l ap toujou sou ou, wi, li enterese. Yon lòt bagay ankò ki ka montre w si fi w ap koze avè l la enterese. Pa egzanp, li rele, w ap wè fi sa, si l konn pale avè w chak 7 è, se kòmsi l ap tann apèl ou chak 7 è. Epi 7 è, ou pa rele l. W ap wè lè w resi rele l, l ap di w, a kiyès w t ap pale la a? Ki fè w pa rele m jodi an la? Paske si yon moun ki ap chèche abitid ansanm avè w, se paske li renmen w. Ok, men si l pa t vle sa, li t ap wè, ah, pale vit non. W ap wè moun sa, anyen w ap di l pa enterese l. w ap pale avè l nan telefòn, ou rele l ou pa rele l, okontrè lè w rele l ou deranje l. Men moun ki enterese a lè w rele l w ap wè l ap toujou prè pou l pale avè w, bagay. Oh m panse m pa t ap rele m jodi an wi. Oubyen, si pa egzanp li konn, ou konn rele l nan 7 è di swa, epi ou wè 7 è edmi pase ou poko rele l, l ap di konsa, oh! Apa entèl poko rele m, sa ye nan li menm pou kont li, ou pap konn sa, men lè w rele l, l ap di konsa, oh! M panse m pa t ap rele m jodi an wi, sa k pase menm, kòman w te ye, fò w pa t rele m nan. Oubyen tou, si li menm li ta rele w epi l ta jwenn ou t ap pale nan telefòn nan moman l te rele l la, pral di w, premye sa l ap di w, a ki fi w t ap pale la k fè m rele w yo di m w okipe a? L ap poze w kesyon sa kanmenm. Moun sa, Pa gen a sortir de là, li enterese, ou mèt kontinye bat pawòl tonton, ou gen fanm nan deja. Ankò ki pou montre w ke yon fi w ap koze avè l enterese, pa egzanp, moun sa l ap toujou di w, men sa l renmen, w ap wè l ap toujou ap di w, ah m renmen tèl bagay, m renmen koulè ble, m renmen, pa egzanp, si w moun ki renmen bijou anpil, m renmen, se kòmsi m ta di w l ap eksplike w ki jan de moun li ye pou lè nou nan relasyon an pou w konnen kisa pou w fè ak kisa pou w pa fè. W ap wè moun sa gen dwa ap di w, m renmen bijou, oubyen m renmen pòfen, ah, m renmen sòti anpil. W ap wè moun sa, epi lè w ap eksplike yon bagay, li toujou gen de detay, gen de kesyon l ap poze w, kòmsi ki di w kontinye konvèsasyon an, fòk nou kontinye pale, kòmsi moun sa toujou enterese de vi prive w, li bezwen konn sa w ap regle, epi kòmsi gen dwa di konsa, li di w yon pawòl, epi ou pa ba l yon repons, kòmsi sa l ta atann de sa w pral di l lan, epi l ap di konsa, oh, m panse w t ap di m tèl bagay de preferans wi, epi w ap wè, san w pa ta konprann, fi ki enterese an, ou ka, li ka ap sòti pandan l poko gen relasyon avè w, epi l di w konsa, ah, Ou konnen medam yo ap fè tèl bagay la, m prale. Ou wè la, tou kareman ou ka pa konprann. Se kòmsi l mande w èske l ka ale. Men moun ki pa enterese an, li pa nan tout bagay sa yo ansanm avè w. Dayè ou pa p menm konn si l ap sòti menm, oubyen se tande w ap tande l te sòti, oubyen se wè w ap wè l te sòti. Moun ki enterese a, se ap vrèman diferan. W ap wè moun ki enterese a, l ap toujou prè, san l poko avè w, l ap toujou ap pase w lòd. Ou ka di w ap sòti epi l ap di w non pa ale, l ap tcheke pou l wè ki jan de moun ou ye, èske l ap ka avè w, èske l p ap ka avè w, epi w ap wè l ap eksplike w tout li menm kiyès li ye, kisa l renmen, kisa l pa renmen, se kòmsi l ap di w aranje w pou lè m di w wi pou w ka konn a ki jan de moun w ap ye, pou w ka konn kiyès mwen ye. Pou w ka jere m byen. Si m manti, n ap vin demanti m, èske lè n ap koze avèk on fi, èske se pa konsa l ye, ou di mwens al koze avèk on fi konsa, jan n ap wè si se pa konsa fi an ye, si l enterese ou di mwens si l pa enterese. Paske. Nou menm fi, anpil fi, bon byen ke de nos jours prèske renmen, gen moun nan li renmen avèk moun nan se sèlman kòmsi se pou, menm si l pa renmen l, men li gon avantaj l ap jere, epi tout sa m ap di yo la li ka fè l, paske li gon bagay l ap jere. Men bon lanmou an, bon lanmou, lanmou k rele lanmou tout bon an, depi moun nan pa enterese, gen anpil jès li p ap fè. Li p ap tcheke sou ou, li p ap tcheke sou sante w, li p ap tcheke sou anyen nan ou menm. Kòmsi tout sa w ap di se kòmsi w ap pale la, l ap antre la, l ap sòti la paske ou pa nan lespri l, ou pa nan may li. Kòmsi li ap, ou ka ap eksplike yon bagay, ah, fè vit non! Oubyen ou ka wè w ap pale avè l la, li nan telefòn, malgre gen fi se ti zuzu y ap fè, paske l ka ap fè ti zuzu pandan li enterese. Men vrèman nan 90 pousan moun ki enterese yo, w ap wè l nan jès yo. Se la m ap mete yon fen nan videyo a. Si w te renmen videyo a, fè m kado yon pous konsa, pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w, pou l ka antre nan team Naomi an. N ap re ankò nan yon lòt pi bèl videyo.